Ayisyèn, Ayisyen, se ak tèt nou m ap pale jodi a. Mwen konnen nou tout ap travèse yon moman difisil. Tout bagay monte tèt nèg. E chak jou ki pase nan kondisyon sa yo, bagay ap vin pi rèd pou manman ak papa pitit. Pèmèt mwen poze nou kèk kesyon ke m ap mande nou diskite ak fanmi nou, ak zanmi nou yo, ak moun ki gen menm enterè ak nou. Gen moun ki gen pwoblèm paske gouvènman an di fòk gen plis kòb ki rantre nan kès Leta ki pou sèvi Leta, paske nou egzije tout moun, san paspouki, peye tout sa yo dwe ladwàn ak DGI. Nan nouvo Ayiti nou vle a, nou sòti pou nou chanje fason nou konn jere finans Leta. Chodyè a pa ka toujou ap bouyi yon sèl bò. Mwen di l deja, e m ap repete l, krich pa kanari, kanari pa sous. Fòk nou itilize sa nou genyen pou nou bay pifò pèp la, sitou sa ki pi mal, yon minimòm sèvis tou. Fòk nou dakò avèk mwen. Nou pa ka pran tout resèt ladwàn pou sèvi yon ti gwoup moun e pou nou sibvansyone yon grenn pwodui. Fòk nou konnen, lè nou bay 50 a 60 milya goud pou sibvansyone yon sèl pwodui nan benefis yon gwoup moun, pa rete mwayen ankò pou nou ede manman ak papa pitit pou rantre lekòl la. Pa rete kòb pou nou ta menm sonje bay yon sibvansyon pou fè pri manje bese. Pa rete anyen pou nou ta bay yon ogmantasyon pou nou ede anplwaye Leta yo jere enflasyon an. Pèp ayisyen, louvri je nou. Tèt klè. Pou nou konprann byen sa k ap pase sou teren an jodi a. Pa kite zòt k ap defann enterè pèsonèl yo mete egzistans ak avni pitit nou an danje. Èske nou panse tout bon vre nèg ak gwo zam fann fwa k ap tire sou lapolis ak lame pou yo anpeche yo louvri wout pou gaz la ka soti nan tèminal yo, se nan enterè pèp ayisyen an, nan enterè pa nou y ap travay? Ah! Ouvè je nou. Èske se paske yo renmen nou? Paske yo vle wè nou fè pwogrè? Yo bloke tout wout nan peyi a, pa kite nou sikile pou n al chèche lavi pou bay pitit nou manje? Ah! Ouvè je nou. Èske se nan enterè nou y ap travay lè yo pran tout yon peyi an otaj epi anpeche pitit nou al lekòl, anpeche malad al? Ayisyèn, Ayisyen, se ak tèt nou m ap pale. Mwen konnen nou tout ap travèse yon moman difisil. Tout bagay monte tèt nèg. E chak jou ki pase nan kondisyon sa yo, bagay ap vin pi rèd pou manman ak papa pitit. Pèmèt mwen poze nou kèk kesyon ke m ap mande nou diskite ak fanmi nou, ak zanmi nou yo, ak moun ki gen menm enterè ak nou. Gen moun ki gen pwoblèm paske gouvènman an di fòk gen plis kòb ki rantre nan kès Leta ki pou sèvi Leta. Paske nou egzije tout moun, san paspouki, peye tout sa yo dwe ladwàn ak DGI. Nan nouvo Ayiti nou vle a, nou sòti pou nou chanje fason nou konn jere finans Leta. Chodyè a pa ka toujou ap bouyi yon sèl bò. Mwen di l deja, e m ap repete l, krich pa kanari, kanari pa sous. Fòk nou itilize sa nou genyen.